N ap mande, n ap mande tout ougan, tout konsou, tout malfektè, batay ki pral fèt la, pèp la nou pa gen zam. Nou menm pèp la nou gen poud, nou gen bedenn, nou gen kout lè, nou gen kout krapo, nou gen kout lè. Kèlkeswa endividi 609 yo, yo met inifòm lapolis yo, n ap poudre yo. Bèl pawòl! Ou fin pale. Ki dakò pran lajan nan men Ariel pou tiye nou avèk gaz. Ou fin pale. N ap poudre yo. Nou pa nan revolisyon, nou nan gè sivil nan peyi a. That's it. Pa gen rans. Pa gen jwèt. Sa fè mal lè n ap tande jodi a sou antèn Radyo Karayib konbyen moun bandi kidnape pandan Ariel ap touche kòb taks nou. Ou fin pale. Ou fin pale. Ou fin pale. Men, se pa malere ki pral vin reponn mwen. Malere yo k ap reponn mwen. Nou pa gen lajan nan bank. Moun ki dwe reponn, se Pitcho, se Akra, se Chèf Abdala, se moun ki gen kontwòl Leta a, e Leta o sèvis yo. Se yo ki ta dwe reponn. Manje, kisa w ka manje? Yon grenn bagay! M gen respè pou FADH. Ti mesye la menm yo, ti mesye la menm yo, apati de lendi si Bondye vle, Flamouchès, patriyòt, fouke Ariel, mennen l penitansye nasyonal. Si n pa mare Ariel, gade, pa gen moun k ap fè nou kredi non. Se mare Ariel pou n gen onètete nou, menm jan avèk Bsap. Pèp ayisyen an gon sèl fòs la. Ke nou la pou n kolabore, rele Bsap e FADH la, la pou yon grenn bagay, pou fè onè, fè prèv nou apati de lendi, mare Ariel! Epi nou menm n ap mache pran tout vòlè ki di yo minis, direktè jeneral, gazolin, bagay, bwa kale. Nou wè Arab la gen nan Ariel Henry. Nou pral souke baryè lakay Ariel Henry. Lasosyete potko janm gen chalè pou Ariel, potko janm gen batay pou Ariel Henry, ebyen se kounya batay la eklate nan Pòtoprens e se kounya pouvwa nan kouri. Lasosyete Moïse Jean Charles debake nan Pòtoprens, Guy Philippe deja prepare pou ateri Pòtoprens, BSAP deja mobilize, rasanbleman gentan ap fèt nan Pòtoprens pou mouvman dechoukay la. Jodi a la Moïse Jean Charles tranble Dèlma, lidè pitit Desalin nan, debake sou Dèlma nan baz 47, anpil gwo deklarasyon lanse e lidè pitit Desalin nan fè konnen batay la ap eklate nan Pòtoprens, pa gen kesyon nan Nò ankò, yo pral mache e si Ariel lakay li, y ap mache chache l lakay li, kèlkeswa kote l ye, y ap mache pran l. Anpil gwo koze pale, nou pa ka rate deklarasyon lidè pitit Desalin nan ki voye yon gwo mesaj iltimatòm bay Ariel. Nèg yo sezi, yo wè Moïse Jean Charles gentan mete pye l atè nan Pòtoprens pou mouvman dechoukay la. Nou vin ak imaj, nou pral sezi tande. Ebyen, lidè pitit Desalin nan deja sou sòl la. Preparasyon deja pral fèt la pou yo bare Ariel Henry depi lendi maten. Ebyen, tout wikenn nan la, preparasyon ap fèt, popilasyon an deja mobilize. Nèg arab la jodi a la deraye e voye mesaj bay pèp la. Preparasyon dechoukay la lanse, nèg arab la voye mesaj bay pèp la. Nou se fidèl legliz, sa nou anonse, manifestasyon grenn nan mouda. Yon manifestasyon grenn nan mouda pou n dechouke Ariel. Kòm se te yon akò ki te di sa, nou pale nan non akò a. Malere malerèz, di samdi dimanch, mete manje lakay ou. Chofè moto, rete lakay ou.